ti vibe. Sa k ap fèt tout moun mwen yo? Jodi a guys, mwen pote yon bèl videyo pou nou, yon bout videyo pou nou ki pral fè kè nou kontan. Pandan tout tan sa m fè m pa lage videyo pou nou, ebyen m vini avèk yon sipriz pou nou guys. Mèsi a ou menm ki te gentan abòne. E mèsi a ou menm ki pral gad videyo sa. Mèsi a tout nouvo abòne m yo. M ap di nou yon gran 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 mèsi guys. Videyo jodi an guys, mwen vini avèk yon pwodwi pou nou guys. Pwodwi sa, li pou gason yo espesyalman. Ou menm ki se yon fi, ou kapab gade li apre sa pou al pale sa avèk mari ou. Men videyo sa se pou gason yo li ye, ok? Pou gason yo li ye. M panse pou gason yo tou. M panse pou fi yo tou. Ok guys? Ok. Pou mwen kòmanse guys, nou konnen anpil gason k ap bat laponyèt, laponyèt la kisa l fè? Se vre, ou jwenn yon feeling ladan l, ou jwenn yon sanzasyon ladan l, ebyen guys, laponyèt la li redwi nan ban nou. Ou pa t konn sa non? Laponyèt la li redwi nan ban nou. Lè w ap pede bat laponyèt, w ap rive yon lè ou p ap ka bande. Ok guys, ebyen Landy Vibe pote yon solisyon pou ou. Apati de jodi an, m pa kwè w ap fè sa ankò. Ok guys, paske mwen vini avèk yon pwodwi pou ou. Ann swiv. Ou wè sa w ap gade la? Pwodwi sa w ap gade la guys. Li make Titan Gel guys. M kwè nou konn wè reklam ni. Nou konn tande pale de li menm. Ou menm ki potko sèvi ansanm avèk li ki te gen yon krentif, ebyen jodi a la, ou pa bezwen gen okenn krentif ankò. Poukisa? Paske m pral esplike w kòman pou w sèvi ansanm avèk li, kòman pou w itilize l guys. Ok? An pasan, guys, mwen vini avèk sa pou nou. Titan Gel lan guys, e pou gason yo. Pou peni gason yo guys. Lè w ap pase l. Sa m te jwenn yon bagay. Ok guys, lè w ap pase li, w ap pran l depi nan anba peni an, w ap fè l konsa. W ap pran l depi nan anba, w ap monte l anlè. Ou pran l konsa guys, ou pran l depi nan rasin nan, ou monte l. Ou wè lè w ap pase l, lè w pase l ladan l, w ap fè masaj sa pandan 50 fwa guys. Ou tande? W ap fè pandan 50 fwa guys, pou byen detire l, byen masaye l. Konsa guys, w ap fè l konsa. Ok? Lè w fin fè sa guys, ou poko fini. Sa k fè w poko fini? Nou wè ponp sa ki nan men m nan la? E pou gason yo toujou wi. Oh oh! Pou gason yo toujou. Hey! M tèlman panse ak gason yo. Ou menm k ap gad videyo sa, kisa w ap tann pou w abòne a Landy Vibe? Kisa w ap tann pou w pataje videyo sa guys? Sa e pou gason yo toujou wi. Si nou pa t konn sekrè sa, Landy Vibe vini avèk li pou nou. Lè w fin pase Titan Gel la, lè w fin pase l nan bagay lan, guys. Kounya la menm ou antre la. W ap gad sa? Ou antre ladan l guys. Lè w fin antre l ladan l, si bagay la te rive la, guys, l ap rive la. Kòm sa pa gen medya w ladan l ki tou mezire an guys, ou kapab mezire l ou menm. Ou gen la pran yon fèt, ou mete l, lè w mete l, ou di men kote l te rive, ou make l. Lè w kòmanse ponpe l, ou wè l ap vin la, ou make l toujou guys. Men li, lè w fin antre l ladan l, m pa gon bagay non m te ka met ladan l timoun. E guys, eskize. Lè w fin mete l ladan l, epi ou kenbe l konsa. W ap ba l ponp, w ap ba l ponp, w ap peze. Si bouton sa k la a, men ni sa. Ou peze l, ou peze l. Tank w ap peze l guys, l ap detire, l ap detire, l ap detire. Epi tou, l ap pran gwosè sa tou, l ap vin anfle. Ok? L ap vin gwo guys. Ebyen guys, pa bliye, si w enterese de pwodwi sa yo guys, youn tonbe. Si w enterese de pwodwi sa yo guys, pa neglije kontakte Landy Vibe. Ou ka kite yon kòmantè pou mwen. Ok, pou kontakte m guys. M ap kite email mwen tou. M ap kite yo guys pou kapab kontakte m si w ta bezwen ladan. Sa ka rive si w Chili, ou pa rete lwen, m ka pote l ba ou lakay ou. Ok? Men si w rete lwen, m kapab voye l ba ou oubyen ou kapab vin chèche l cheri. Depi w enterese, pa bliye Landy Vibe genyen yo tou lakay li. Ok? Ok guys! Ebyen, sa se solisyon mesye yo li ye. Ok guys, pa bliye tou, lè w se gason, lè w ap chèche yon solisyon, ou pa ka fè nenpòt bagay. Ok? Piga w fè nenpòt bagay avèk peni w guys. Paske peni an tèlman itil medam yo, gon jan. Ou pa ka maltrete peni an guys. Lè w ap fè bagay sa yo tou guys. Lè w ap fè yo, li enpòtan anpil pou madanm ou oubyen mennaj ou pou l souse pou ou anpil anpil anpil. Sa ede w. W ap wè li ekri sou sa tou. Oubyen lè w al achte l kote an tou, ou dimwens, y ap di w sa tou si w mande eksplikasyon. Li enpòtan anpil pou fi an kapab souse pou ou. Paske tank fi ap souse pou ou, kòm te ka di w se yon masaj fi ap tou ba li. Epi aprè, pou al pase ti danjèl sa, ok? Epi pou mete l nan ponp sa, se sa nèt guys. Si ou te apèn pral pwoteje, ou te apèn pral sèvi avèk madanm ou oubyen mennaj ou, l ap mande kote w jwenn ak bagay sa? M pa t konnen l te konsa. Men li vin gwo, men li long, m pa konprann. Ebyen fi a ap kontan cheri. L ap kontan paske li wè ke w ap travay pou li tou. Menm jan lè w al fè spò, bit ou konsa, ou gen pekto. Ebyen, peni an fè spò tou. Ou pa t konn sa? Wi, peni an fè spò. Oh oh. E pou sa Landy Vibe la wi. E pou sa m la mesye m yo pa neglije gade video sa mesye. Sispann bat laponyèt tou. Laponyèt la lap redwi nan andirans nou. Sispann bat laponyèt guys. Pwodwi sa yo m vini avèk nou, m vini avè yo la, se total kapital. Se bon rezilta nap chèche a. Ok, pa bliye m di w si w bezwen ou kapab kontakte m guys. Si w potko konnen sa yo, ou kapab kontakte m epi mwen menm m ap fè w jwenn yo si w enterese. Titan Gel, remèd mesye yo, solisyon mesye yo, pwodwi mesye yo. Ok? Lè fini tou guys, gen yon bagay tou mesye yo ap fè. Sispann pran towo a magi. Li pap bon pou nou non. Towo a magi a pap bon pou nou menm. Sispann pran l. Ok? Ebyen mèsi dèske w t ap gade videyo sa. Mèsi dèske w pral ekri m pou di m konsa. Landy Vibe, m bezwen youn nan sa. Landy Vibe, m bezwen yon ti angèl. M ap prè pou ou paske m se solisyon mesye yo. Ok? Pa bliye videyo sa pou pataje videyo sa. Pa bliye pou kite yon kòmantè pou mwen. Epi mèsi avèk ou menm. Pa bliye gon bagay tou. Si kote w ye a, ou pa ta jwenn ti tangèl la, m bliye di sa wi, si kote w ye a, ou pa ta jwenn ti tangèl la, gon bagay yo rele w grès kakawo. Si w jwenn grès kakawo a, bon ou bon nèt. Grès kakawo bay. Ok guys, si w jwenn li ou bon. Gon bagay ankò m tande yo konn, m tande yon ti frè m konn ap pale de li, yon ti frè m, bave bèf. Bon bave bèf la m pa fin konn anyen de li non. Men ti frè m nan konn ap pale de li. Men grès kakawo a si w pa ta jwenn ti angèl la, li ta difisil pou w jwenn, ou ka pase grès kakawo a guys. Ou ka pase l. Si w pa ta jwenn pwop lan tou, toujou fè masaj la avèk men w. Ou kapab fè sa 2 fwa pa semèn. Ok? Ou kapab fè l 2 fwa pa semèn guys. Epi toujou kontinye fè l. Epi aprè yon 3 semèn yo, w ap ban m rezilta. W ap vin ekri m menm pou di m kote m jwenn avèk mirak sa m pote pou ou a. Epi sa w tande a tou. Vibe pral tonbe nan kay la, pral gen plezi. M pa rete non. Tchao!